Prezidan Repiblik Dayiti a, Ekselans Michel Joseph Martelly, nan kad vwayaj pou dinamize kowoperasyon ak Ekwatè, vizite nan maten mèkredi 11 jiyè 2012 la lekòl siperyè militè Eloy Alfaro, kote li te resevwa onè militè avan li te rankontre minis ekwatoryen defans lan, Mesye Miguel Carvajal. Apre sa, nan apremidi, prezidan ekwatoryen an, Ekselans Rafael Correa. Akonpaye ak minis ayisyen defans lan, Mesye Rodolphe Joazil, chèf leta ayisyen an te chita pale ak minis Carvajal, direktè lekòl militè Eloy Alfaro, jeneral Gustavo Cabrera, ak wo eta majò a sou kesyon ki gen awè ak estriktirasyon ministè ayisyen defans lan, prensipalman fòmasyon yon fòs lame modèn pou Ayiti. Lekòl siperyè militè Eloy Alfaro a gen Ayisyen ladan l k ap pran bon jan fòmasyon. Youn nan yo eksprime entansyon l aprè l fin pran fòmasyon sa a. Kèlkeswa enstitisyon ke li ye an, nouvèl fòs zame, yon pwofesyonalizasyon de la police nationale, moi je n'aurai aucun problème pou prete sèvis paske se jisteman poukwa je suis là. Paske m santi ke l ap yon ti jan ridikil, j'ose dire, hein, ke pou m t ap sèvi yon drapo k pa pa m. A di ke si m gen drapo ayisyen sou zepòl mwen, m santi ke m ap bokou pli prè pou m kapab fè sa k gen pou fèt la. Nouvèl Ayiti sa a mwen vle pwomouvwa pa vle toujou ap mande, men pito vle chèche yon kowoperasyon teknik ak peyi zanmi li yo, daprè Prezidan Martelly ki te pran wout ansanm ak minis relasyon eksteryè a, Mesye Ricardo Patiño, pou ale sou plas ewo lendepandans Ekwatè a pou depoze yon jèb flè nan onè yo. Seremoni sa a te fè swit a yon seri diskisyon Prezidan Martelly ak konpatriyòt ayisyen yo ki te gwoupe yo sou bò plas la. Revandikasyon yo te pote sou legalizasyon yo, ouvèti yon anbasad nan Ekwatè ak yon viza rezidans pou sa entegre kominote ekwatoryèn nan. Nou bezwen 1, Prezidan Martelly pale avèk Prezidan Correa pou l kapab ede nou, pou l ba nou viza ou rezidans, sa k posib la. Sa se legalizasyon. 2, nou bezwen isit yon anbasad pou lè nou gen pwoblèm pou n kapab kouri on kote pou n ale. E twazyèm pwen, sa li enpòtan anpil. Nou gen zanmi nou, konpatriyòt nou ayisyen, lè y ap soti Ayiti, y ap rantre isit ann Ekwatè, nan èpòt la, nou gen moun èpòt la k ap travay èpòt la ki pran kòb nan men yo. Dèfwa 2, 3, 4, 5, 6, 7, 800 dola y ap pran nan men yo depi èpòt Tousen Louvèti. Lè yo antre la, menm kòb yo pa genyen pou yo fèmen yon chanm kay. Nou ta mande pou n trete dosye sa depi lakay, pou yo sispann koupe kou Ayisyen k ap vini jwenn nou isit yo, omwen pou yo rive avèk yon bagay nan men yo. Chèf Leta ayisyen an ki te pran tan pou tande yo, te pwomèt yo l ap pral travay prese prese pou reponn a pwoblèm sa yo. Ayiti Respalda, Ecuador Esta Contigo, se konsa foul ekwatoryen ak ayisyen yo ki te reyini devan palè prezidansyèl la t ap tann rive Prezidan Martelly anvan Prezidan Repiblik ekwatoryèn nan Ekselans Rafael Correa Delgado pou yon seri diskisyon ak atelye travay.